Mes amours. La mwen fin fè twalèt yo. N ap wè jiska mentnan te Adeline poko penyen, tèlman pa gen tan. E m ap di mèsi a tout moun ki òdè lwil yo. Mwen gentan voye tout ale deja. Ok? So mwen se pa se òdè la, voye la. I say stop. You need to listen. Wi. Let's go eat, mama. Kounya la mwen pral m desann avè yo la paske m di anlè m tout benyen yo. Ok, m pral fikse living room nan. M pral ba yo bwè anvan, m ap ba yo labouyi yo anvan. Apre fin bwè labouyi an, m ap tann yo fè dijesyon. Pandan m ap fikse living room nan. Epi apre sa, lè m monte anlè, m ap pral bwose bouch yo. Apre sa, lè m fin bwose bouch yo, tout moun pral nan kabann yo. Jeline, talè. Chak tan m pran telefòn nan, se pa granma. Chak tan m pran telefòn nan, se toujou hi granma. Nani, gade yon timoun fèk sot fè twalèt, mezanmi. Pou li, tout te gentan kòmanse dòmi. Yo te gentan kòmanse ap kabicha. Epi, m di, lè m gade m wè, dèyè yo pa t katolik menm. Kounye a m oblije m kouri anlè a. M al fè twalèt yo, m mete yo fre. N ap wè te Jeline, tankou yon tèt timoun ki san fanmi. Jeline, di yo pa gade ale m. M kwè jodi a m konsa epi demen m leve yon lòt jan. Nan yon lòt nivo. Baby shark. Yeah. Manman, ou pa bezwen sa. Ou kraze l. Pa di ak sa timoun nan obsede. You want my phone? You want mommy phone? Yeah. Here. Nan, m ap tann labouyi a frèt. M gentan fè labouyi a pou yo. M ap tann li frèt. Ok. Mwen atè lakay mwen. Mwen menm di nou sa mwen menm, m se youn nan pami manman sou YouTube yo. M pa sèlman pote bèl bagay pou nou, pou m montre nou tout bagay yo an woz. Bagay yo konn nwa tou. Gade. Mwen di nou bagay yo nwa men. Nani. Pinga bagay sa kanpe. Men. Ap di mezanmi. Wouyy, lavi. Fè labouyi pou yo. Sa e savon m sot fè. Apre, sa e labouyi. Sa yon labouyi avwàn. Limyè telefòn nan fè. Ok, la nou wè l pi byen. Sa se yon labouyi avwàn m sot fè pou yo. Paske timoun lakay mwen, premyèman, yo pa manje. Ban m goute. Yo pa manje avwàn nan avèk grenn jan nou panse a. Fò m blende l. Pou mete yon grenn fwomaj ladan l. Pou mete ti poud, kòman di bagay sa? Kanèl. Epi m mete yon ti kal sèl, paske m toujou tande defen grann mwen toujou di m konsa, nan nenpòt sa w ap bay timoun nan, toujou mete yon ti pri sèl ladan l. Kit li te ji, kit li te manje, whatever sa w ap ba li an, cheri m nan, se yon sekrè granmoun lontan. M pa konn sa l ye, but mwen m aplike l. Paske si l te touye moun, m ta mouri. Ok? Sa e li menm. Kounya la, sa e savon m fè pou mwa. Ok? Bon, m montre nou li pi byen. Ok? Sa e savon. Sa e savon kafe. Sa e savon kafe m fè. Gen, m gentan voye 10 ladan yo Texas. Yon moun ki òdè l Texas, savon kafe. Sa e kafe. Sa e sitwon. Nou wè. Sa e sitwon. Sa se sitwon toujou. Tout sa yo e sitwon. Sof sa ki gen avwàn ladan. Ok. Sof sa ki gen avwàn ladan. Sa n ap wè l yon ti jan pi pal ke sa. Ok? M gentan voye ladan l ale. N ap wè gen moul ki gentan vid. M gentan voye ale. So, savon sa yo bon pou figi. Sitou pou savon kafe sa, timoun. Ay, savon kafe sa, li fè figi m yon lòt jan. M pa bezwen makeup, makeup, wake up. M just leve nan maten, je savonne le visage. Mezanmi, pitit la pa konn kòman, wè kòman li bagay bouch li. Nan jou a Jeline tèt, bouch li frape nan bouch, nan tèt Jeline. Bon, mennen. Baby shark, tu, tu, du, du, tu, du. Go get baby shark. Go get baby shark, mama. Ok. M ap di mèsi a tout, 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 tout moun. Mèt di an tou se 10 moun ki òdè lwil yo. M gentan voye lwil yo ale pou nou. Kounye a, aswè a la, m pral chita pou m voye le tracking. M pral voye tracking yo ale ban nou, pou nou kapab track yo menm tou mwen menm, depi yo bagay, paske y ap voye yon text ban mwen kanmenm anyway. Depi yo delivre, li ap voye yon text mwen. Ok? M di nou mèsi, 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 mèsi. Gade Jeline. Figi l. Li tankou ti pwason k ap fri. Gade, li fin kraze vye chèz bagay sa. M pa benyen pale. M gentan pase lwil la nan tèt li. M pase nan tras yo. Nani ap fè degoutan. Nani bezwen bwè labouyi a tou cho. Nani visye. Nani pa gen parèy. Ok, mes amours, m pral fikse la, jan m di nou an. E toujou konsa chak swa. Depi yo fin fè tout dega sa yo, eskobrit sa yo, yo fin kraze, brize. Mwen m pral aranje lè. Les arranger. M pral les arranger anvan m monte anlè. M ap lage nou la, sa m te bezwen di nou, m te fè videyo sa pou m te di nou mèsi a tout moun ki òdè yo, 10 moun yo. Georgia, moun ki soti, moun ki ap viv Georgia, Georgia, sorry. E pi, a tout la, ay fout. Atlanta, Georgia. E pi, m kwè moun Florida, m kwè m gen 3 moun Ayiti. E, kiyès ankò? M gen yon Orlando, yeah, Orlando, Florida. M gen Canada tou, m kwè m gen 2 Canada. Ah, anpil, yon pakèt. M pa ka site non yo. Ok, mèsi mes amours. À la prochaine.